pèp ayisyen, m ap di nou one respè. One respè paske san nou menm, batay sa t ap difisil anpil. One respè pou nou paske se nou ki bay mari m, Senatè Guy Philippe, fòs ak kouraj pou kontinye goumen pou souvrènte pèp li a. Senatè Guy Philippe di one respè a moun Rivyè di Nò ak moun Okap yo pou gwo soutyen nou e pou mobilizasyon ke nou kontinye fè. Paske nou di non ak enjistis e non a vyolasyon dwa tout Ayisyen. Li mande pou nou kontinye mobilizasyon pasifik e mande Leta ayisyen pou chèche yon solisyon ki pou anpeche etranje vin kidnape sitwayen ayisyen lakay yo. Moun Grandans li yo, li p ap janm bliye nou. One respè pou nou tout tan, paske se nou ki premye alye l. Men pa bliye ke Guy Philippe se pa sèlman senatè Grandans. Li se osi senatè de la République d'Haïti, senatè tout pèp ayisyen alawonnbadè. Anfen, senatè a vle remèsye nou anpil pou ve anivèsè ke nou voye pou li yo. Li kontan anpil anpil. Mèsi ankò e bòn nwi.